Bonjour téléspectateurs, téléspectatrices, bienvenue sur chanel YouTube Zen Cho Lakay. Jodi an se yon plezi pou m pote ba ou yon bèl videyo. Ke nou jwenn. Se pa atis la yo te vize. Se pa t moun ki te atis la yo te vize. Atis la te mal akonpanye paske dayè moun ki t al chèche atis la oubyen ki te gen responsabilite atis lan se t on sèten de Poutchi. Pouchi, misye se yon kriminèl notwa ke tout moun Dèlma konnen. Men Ayiti se yon peyi ou pa ka di verite ladan l. Dayè, kou w ap di verite, nèg isit di w ap denonse, w ap detwi ti jèn. E sa t fè malerezman anpil ti jèn ap detwi tèt yo. Paske lè w ap pale yo pou di yo men ki kote pou yo mete pye yo, yo panse se rayi w rayi yo. Talè wa wè Blaze One fè mizik sou yo, sou do m pou yo. Dinasti club la rele, Dinasti. Tande byen, Dinasti club nan Sarthe ki se pou polisye sa a, Baby, ke anpil moun denonse misye kòm polisye ki nan move zafè. Se misye k ap dirije Dinasti. Dayè club sa se kote tout chèf gang al pran plezi yo. Lapolis pa konn sa m ap di la? Se bon bagay m ap pale la. Ou wè club sa, se kote si w bezwen on gwo chèf, se nan club sa pou w al chèche l. Ou tande sa m, depi w bezwen on gwo chèf, ou bezwen gen kontwòl on gwo chèf gang, siveye nan club sa w ap jwenn li kanmenm. Ekoute la sosyete. Atis Azap Fresh, misye pèdi lavi l selon tout dènyè enfòmasyon ki pataje, don Youn nan mesye sa yo konfime li, paske li konfime ke mòso chèn li jwenn atè a, se chèn atis la. Misye pèdi lavi l se paske l te mal akonpanye. Kiyès misye ki te akonpanye atis la, se te Pouchi. Pouchi se misye t genyen yon klèb limena lotbò a nan Dèlma 40 a, anfas 47. Ekoute la sosyete. Gon verite ke n bezwen konnen. Dayè, gen moun ki konn ap di TT, sa ka rive ke avan lontan oubyen nan nenpòt lè ka gon deblozay ki pete swa nan zòn Mikanò a, se gon lòt espas ki nan, m kwè nan 41 an, ki se Mikanò Club, epi gen lòt klèb sa a ki nan 40 A, men klèb nan 40 A sa a, se jisteman Pouchi k ap dirije l, klèb la rele Poupouch. Misye tèlman se yon nèg ki gen koneksyon ak polisye, sitou polisye Dèlma, gen moun ki panse misye se yon polisye, gen moun ki di misye se yon ansyen polisye. Misye pa ni youn ni lòt. Se yon vagabon k toujou gen zam sou li. Pouchi ke m ap pale de li a. Tande byen, misye pa polisye, misye pa ansyen polisye, men il est l'ami, l'ami de la police. Tande byen, misye pa ansyen polisye, li pa polisye, men il est l'ami de la police. Dayè, menm si l touye moun, lapolis vin arete l, po ipe l se blag k ap bay. Talè y ap libere l. Zanmi yo ye, zanmi yo ye. Sosyal la pa twò lwen. Adye Bondye! Ti milyè. Lòbèy la pral pete, vaz la plen ap debòde. Sa vle di ke jèn nan gaspiye se paske l te mal akonpanye. Pouchi, misye son aksyonè, son nèg y ap veye maten, midi kou swa y ap veye misye. M di w veye, kòmsi, depi w fè nèg isi bagay, y ap veye w. E pa paske misye pa la, misye la, klèb li ap fonksyone, dayè manadjè l ap fonksyone nan klèb li, tout bagay ap fonksyone. Sa di son nèg y ap siveye. Yo gen dwa pa vin pran l nan. Dayè yo atake klèb la deja. Paske gon moun misye te tiye, ta sanble son jèn nan Site Solèy. Ta sanble se ta nèg zòn Waf Jeremi yo. Ta sanble e ta sòlda Mikanò yo anba a. Nou pa konnen. Men se ta nèg Site Solèy. Depi lè sa y ap veye misye. Son okazyon ke yo pa t ka jwenn pou yo elimine misye. E sa t fè, si lapolis, ou wè videyo t sou ekran, son videyo t ka fè w panse tou wi. Travay moun sa yo ap fè la a, se lapolis syantifik ki ta dwe ap fè sa a wi. Depi yèswa m di lapolis ankete sou Klèsin 12 wi, paske son pratik nèg yo pran tiye moun al jete la wi. Klèsin 12. Sa di, e pa ti jèn sa yo t ap vin la, ap met men yo atè san pwoteksyon, san gan nan men yo, etsetera, etsetera. Non, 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 non. Se pa sa non. Se lapolis syantifik ki ta dwe atè a la ap verifye wi. Eh, ayayay, gade yon peyi, mesye. Se yon peyi difisil. Kounye a w wè se ti jèn sa yo ki vin a men yo k ap chèche endis. Alòske lojikman, se polis syantifik ki ta dwe atè a la a, sèvis pou medsen lejis t ap fè. Kounye a se ti jèn sa yo k ap fè li, k ap chèche endis pou konfime lasasina d'un jeune. Paske peyi a difisil. Ebyen, nèg sa ki te akonpanye atis lan Poutchi, oubyen Pouchi, ki se responsab klèb Poupouch nan Dèlma 40 A anfas 40, afas 47. Dayè, enfòmasyon menm fè kwè misye se yon nèg ki ta fè pati baz 47 tou. Misye gen kontwòl atè a. Misye se yon kriminèl notwa e gen de polisye t konn ap kouvri krim pou li. Gen de krim misye fè lapolis okouran. Men gen de polisye sousou k ap kouvri pou misye. E menm, bon menm si w wè misye tiye yon moun, bon, gon jèn ki t ap travay nan biznis misye a. Misye gen lè pran yon bagay ke l pa t dwe pran. Devan tout moun Pouchi sòti a misye l tiye l devan biznis la. Tande byen, sa di misye tèlman gen yon fasilite tiye moun. Pouchi son kriminèl notwa ke tout polisye Dèlma konn sa m ap pale a, men yo p ap fè travay yo. Si yon polisye Dèlma di ke l pa konn sa m ap pale a, konnen l son blofè. Gen yon aksyon k te pase. Misye genlè te nan bif ak plizyè lòt mafya parèy li. M sot site non ka de Site Solèy, kote misye tiye yon ti jèn Site Solèy. Depi lè sa yo ap make misye, yo ap veye misye. E se sa k fè, mwen di si gen ankèt k ap mennen, polisye k t ap òganize, ki se mèt dinasti a, ki se Baby, misye dwe gen bon ankèt ki sou li. Paske si w konnen Pouchi se yon nèg ki cho nan nivo sa, ou pa ka ankouraje misye ale Site Solèy. Alòske Pouchi mande, al chèche konnen ki relasyon misye devlope ak Izo pa egzanp. Al chèche konnen. Al chèche konnen. E dayè, jan jèn yo mouri an, genyen yon konfizyon. Tande wi, gen yon konfizyon ki mete la. Poukisa konfizyon an mete? 1, machin misye yo jwenn li zòn Sonapi. Alòske kadav misye yo ta jwenn li Klèsin 12. Imajine, lè w di Sonapi, zòn sa kontwole pa mesye Matyas yo. Paske Tayson pa la ankò. Zòn sa kontwole pa mesye Matyas. Men lè w di Klèsin 12, zòn sa li kontwole pa chen mechan. Fò m fè yon travay nan dcpj vre wi. Eske n konprann game nan? Lè w di zòn Sonapi 3 men, zòn sa aktyèlman li kontwole pa mesye Matyas yo nan Boston aprè lasasina de Tayson, Tayson ki te yon sipòtè de Chen Mechan, aktyèlman Chen Mechan vin pa zanmi Matyas. Nou pa konprann sa k ap pase la a? Alòske kote nèg yo t al fè aktivite a, zòn sa a nan Sant, Chen Mechan kontwole anba, men lòt nèg yo nan site a, yo kontwole yon pati. Kounye a, al envestige kiyès nan 2 kan yo ki pi pwòch Baby, Chen Mechan oubyen Matyas? Suivez mon regard. Kounye a, ann gade, avèk l'assassinat de Tayson, vin gen yon fòm de divizyon ki rive nan G9, e divizyon an, li ale jiska Matyas ak Chen Mechan ki vin pa alèz ankò. Le simple fait que Pouchi, misye son aksyonè, misye pat janm on nèg ki te klè, e anpil moun Dèlma konn sa men yo pè l yo pap denonse l. Misye te nan bif avèk yon ekip nèg pami yo on sèten Big ki se timoun Dèlma 43. Misye te abite nan 34 la avan. Anpil moun pale de misye, gen yon aksyon k te rive. Èske n sonje lè te gen yon manifestasyon pwoblèm gaz pandan Ariel lan la sou Dèlma 34 lan, kote misye te tire yon ti eleman? Nou sonje dosye sa a? Plizyè moto te boule, kay moun te boule, etc. Te gen anpil panik, pwoblèm gaz la. Lè lapolis te vin debake alepòk, misye te lage kò l nan mitan nèg yo anba a. Men pa bliye nèg sa yo lè yo nan yon zòn, e se menm bagay sa t ap rive nan riyèl Desalin, ki vin ak koz lanmò polisye Guerby Geffrard. Menm si w wè lapolis fè yon entèvansyon, gon nèg ki mawon, men gon pakèt ti sòlda k atè a k ap veye. Ekoute lasosyete. Enben, nèg yo te toujou ap veye Poutchi, oubyen pou responsab pou Pouch. Club. Misye anfas Big, youn ap fè lòt menas. Youn ap fè lòt menas. Kidonk, nenpòt kote youn kwaze ak lòt, yo ka lage youn atè. Nenpòt moman done. Big sèmante sou vi l, li gen pou l elimine Poutchi nenpòt kote l kwaze ak li. Ekoute lasosyete. Ta sanble ke samdi maten, bon nèg yo te konnen atis la lotbò a, e se Poutchi te sipoze akonpanye l. Ta sanble nèg yo monte yon plan pou yo etenn souf Poutchi. Èske misye mouri? M pa konfime sa. Men gen moun ki di misye ta tonbe. Sepandan klèb la gen moun ki di l toujou louvri. Gen moun, gon polisye m pale avè l ki di non li fèmen. Gen zanmi ki di l toujou louvri, y ap fonksyone. Men yo di ta sanble se manadjè l ki kontinye ouvri li ap fonksyone. Men kanmenm m panse si misye ta mouri, manadjè a te ka kòmsi konfime sa oubyen l pa konnen, oubyen gen ti bagay ke l konnen. Paske si misye ta mouri se si ke klèb la pa ta sipoze ap fonksyone. Men klèb la m aprann ke l ta ap fonksyone. Sepandan, gen yon polisye m pale avè l ki di m non, klèb la pa fonksyone. Bon de tout fason, fonksyone ou pa, klèb la li la nan Dèlma 40 A. Sepandan, èske pou Tchi misye mouri? Gen moun ki di l mouri, gen moun ki di non, misye abitye fè kou sa yo, enplike nan de dosye epi al fon tan mawon, apre sa retounen. Kidonk nou pa konnen paske nou pa gen imaj, nou pa gen kadav misye. Men enfòmasyon ke nou jwenn, se dèyè Poutchi yo ale paske ta sanble se nan machin Poutchi ke atis la te ye. Donk se dèyè Poutchi ke yo ale, yo vide bal sou misye. oubyen sou moun ki te nan machin nan pansan ke se Poutchi, si misye te la, konnen l pran, konn si l pa t la m pa konnen. E malerezman, ti jèn sa yo, paske e pa sèlman Asap Fresh ki tonbe, genyen 2 lòt jèn omwen, gen yon jèn fi tou ki tonbe, ki ta ki a ki te akonpanye atis la, yon bèl jèn fi, m pa konnen non li. Enben lasosyete, atak la, li te sible Poutchi kòm kriminèl, vagabon nan Dèlma 40 A, e malerezman, jèn sa yo al pran nan zatrap lan paske yo te mal akonpanye. Èske Poutchi mouri? M pa konfime l, men atak la pa t sible atis yo, se Poutchi l te sible. E malerezman, yo vin lage kadav yo la a, selon tout dènyè enfòmasyon ke yo pataje. E jan w ap gade sou ekran an, se kote w al jwenn tras zo atis lan. E jèn sa li menm, li pral konfime ke li jwenn yon pati, yon moso chèn ki te nan kou atis lan, yon moso rad ki se rad atis la te mete nan jou an. Donk, Azap Fresh, misye tonbe, misye ale, e misye pa mouri paske yo te pati dèyè l, se paske l te akonpanye yon kriminèl. Donk, se kriminèl k ap tante manje kriminèl, e malerezman, misye te mal akonpanye, gen plizyè jèn ki viktim. Leson an nan tou sa, tande byen, leson an nan tou sa, gon bagay ke m vle ke nou konprann. Ekoute lasosyete, se pa paske si w pa konnen tèl, pa kouri pote boure sou li, paske atè a pyeje. Si m te di ti jèn Asap Fresh, monchè, kiyès ki vin chèche w la? E pa Choupi, Poutchi, pa pati a misye, paske misye se yon nèg ki cho. Ou konnen kòmsi yon nèg ki cho, gen nèg kòmsi menm yon kote w rive w ap bwè nan yon restoran, nan yon ba, gen nèg ou wè t vini, leve kite l. Se yon konsèy ke m bay. Gen kote w rive, ou chita w ap bwè nan yon espas, Flodulix, tande byen, gen kote w rive, epi w wè nan yon espas w ap bwè ladan l, epi lè w gade w wè gen yon seri de moun ki vini, ou pa bezwen pale anpil non, jis leve, pran pakèt ou ale. Si w te kòmanse bwè, fin bwè, peye epi ale di a, na wè, na wè yon pwochèn fwa. Paske la li pa la w. Hein, gon bagay, kòman madanm sa rele sou, sa pa krabè w, sa pa krabè w, la li pa la w. Donk Pouchi se yon nèg ki cho. Kèlkeswa nèg yo te kwaze ak misye yo t ap fè, yo t ap fè bal pou li. Paske atansyon sa rive toutan. Lè w ap fè zak, atann ke moun ki viktim nan l gen fanmi l, gen pwòch li. Sa vle di, menm si w gen dwa wè entèl pa fè revanj, men gon grenn nan fanmi an k ap di m p ap kite sa pase. E m di w, dosye Poutchi a kòmanse depi lè misye te tiye yon jèn ki soti Site Solèy. Depi lè sa y ap chèche misye. Men se yon nèg m di w lapolis toujou ap fè kouvèti pou li, pou pwoteje misye. E sa fè gen anpil moun ki panse misye se polisye l ye. Misye se yon kriminèl notwa ke tout moun Dèlma konnen. Si w yon nèg pa vle di l, li pa vle, li pè paske atè a pyeje. Men se yon verite. Donk Asap Fresh misye tonbe, se paske l te mal akonpanye. Bon mwen menm TT, jan peyi sa ye la papa, tande byen, tande byen, gen nèg la, menm pou blag, m pap janm chita menm kote avè yo non. An kòmsi w panse la m pral Ayiti oubyen nenpòt kote m ye la, ou panse m pral chita yon kote a André Michel? Oh! André Michel se yon nèg ki cho nan peyi a li ye wi. Cho nan ki sans? Li bay pèp la mato!